Leve dimanch maten, m ale legliz. Mwen rankontre de twa ti mesye ki di mwen bonjou. Mwen di ayayay cheri, m ta fè on ti bo. Ti bo rale mouchwa siperyè li siye figi m. Yeah, I just wanna, I just wanna, ah. Bonjou, bonswa, cookies. Kòman nou ye? Se mwen menm Stacy ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou jodi a. E videyo jodi a, se pou m bay kèlke konsèy a moun ki anvi kòmanse yon YouTube channel, yon moun ki kòmanse yon YouTube channel deja, ki pa twò konnen kisa pou yo fè, you know, ki pa twò konnen kòman YouTube mache. Alò, san nou pa pran anpil tan, ann ale right nan videyo a. Ok, premye konsèy mwen ka ba ou, premye konsèy mwen ka ba ou ki pi enpòtan ke tout, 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 tout lòt pwen m pral pale ou la, se pou fè l avèk amou, pou pa fè l sèlman pou lajan. Kòman m di ou pa fè l sèlman pou kòb la? Kòmsi fò w renmen sa w ap fè a. Si w pa renmen sa w ap fè a, ou p ap gen anvi, kòmsi ou p ap gen anvi fè videyo, ou p ap gen anvi poste, ou p ap enterese pou w wè, kòmsi ou p ap gen, kòman m ta di sa? Ou p ap gen kòmsi, kòmsi ou p ap swaf pwogrè a. Ou konprann sa m di w la? M pa konprann si w konprann sa m di w la. Kòmsi si w fè l avèk lanmou, kòmsi si w fè l avèk lanmou, w ap enjoy li, ou p ap sèlman wè l tankou yon travay, ou p ap sèlman wè l tankou yon bagay k ap ba w lajan. Konprann? Epi lè moun ap gade videyo, y ap wè plis vi ladan l, y ap wè plis, you know, lè moun nan santi lanmou an, kòmsi plis moun ap vin abòne a chanèl ou a, plis moun ap, w ap wè chanèl ou a grandi pi rapid, paske moun ap damou pèsonalite w. E sa moun ap chache. Moun ap chache orijinalite, l ap chache kòmsi yon koneksyon avèk pèsonalite w. E si w fè l ak lanmou, ou p ap bezwen eseye twòp, kòmsi pou eseye parèt tankou yon moun ke ou pa ye, kòmsi l ap parèt natirèl. E pa wè, fè l avèk lanmou. E dezyèm pwen, poste souvan. Rete konsistan. M konnen m se dènye moun m pale de bagay sa paske m gen anpil tan m pa poste, m vin rive yon kote m pa poste souvan. M te konn poste vire tounen, vire tounen, m vin rive yon kote m pa tèlman poste souvan, m pa tèlman enterese poste, m pa enterese fè videyo. Ou di mwens m konn fè videyo a, m pran milenè pou m edit videyo a, pou m poste l. Pa fè tankou m, pa fè tankou Stacy, rete konsistan, poste souvan, paske chak videyo w poste, menm si se 2 grenn followers l ap ba w plis followers ke followers ou te gen avan an. L ap ba w omwen yon grenn followers an plis. Followers, abòne, yon grenn abòne an plis, ok? So, poste souvan, rete konsistan. Twazyèmman, pa rete fokis sou abòne. Sa se yon erè tout YouTuber fè. Premye moun ki fèk ap kòmanse YouTube, sa se yon erè tout moun fè, mwen fè l tou. Lè ou fokis sou abòne, l ap fè w pèdi kòmsi, pa konsistansi non, l ap fè w, kòmsi l ap fè w pa tèlman anvi poste. Lè w poste yon bagay jodi a, ou mete tout lanmou w ladan l, tout fòs ou ladan l, epi w leve demen maten ou wè w gen 2 followers, ou wè w gen 3 followers, kòmsi w ap konte followers, ou konprann sa m di w la? Kòmsi l ap vin ba w yon dekourajman, chak lè w monte w wè followers yo pa monte, l ap vin ba w yon dekourajman. Pa fokis sou sa. Se kòmsi, pou m retounen nan premye sa m te di a, fò w gen yon lanmou pou sa w ap fè a. Si w gen yon lanmou pou sa w ap fè a, kòmsi abòne yo enpòtan, you know, but pa ba l premye plas, kòmsi pa fokis sou li. Paske ou pral vin, ou pral vin, ou pral vin, kòmsi bagay la pral vin kraze energy w lè w wè w monte ou pa gen, kòmsi nonb de abòne w te vle genyen an, l ap ba w yon ti dekourajman. Men si w ap fè l paske w renmen l, ou te mèt te gen yon grenn abòne. Pou yon grenn abòne a, w ap eseye ret konsistan, w ap bay tout lanmou, w ap bay tout ou menm pou li, e se kòmsa w ap gen, e se konsa w ap gen plis abòne. Alright? Alright. Katriyèm pwen, pote bon content. Lè m di w pote bon content la, pa just fè yon videyo jis pou w fè yon videyo. Kòmsi, sa w ap pale de yo nan videyo a, sa w ap fè nan videyo a, kòmsi fò w bay bagay la vi, fò w bay bagay la gou, fò w mete yon ti magi, yon ti asid, you know what I'm saying, fò, you know what I'm saying, fò w mete bon bagay nan videyo a pou moun anvi gade l, pou moun anvi tounen, pou moun anvi share videyo a, pou yo pa just gade yon videyo epi just like. Epi yo koupe videyo a nan mitan. Epi yo pa jis ale gade videyo a, yo di, ah, videyo tifi sa pa janm bon. Videyo tifi sa toujou blè. Videyo tifi sa toujou frèt. M pa nan gade bagay frèt, bagay sa yo. And then konsa ou ka pèdi followers. Konsa w ap gen 10, w ap gen 10K, 20K followers, epi lè w gade w gen 2 views, 3 views, 4 views. Because moun yo gentan abitye avèk sa w poste yo, e yo pa konn enteresan deja. So yo met nan tèt yo, lòt yo p ap enteresan tou. Ok, fò w gen bon content, fò w mete bon bagay nan videyo a, fò w met bon jèvrin nan videyo a pou moun vin gade l. You dig what I'm saying? You dig what I'm saying? Alright, brèf. Senkyèmman, pran tan w pou edite videyo yo. E sa k fè menm le plus souvent lè m fè yon videyo, li pran m 2, 3 jou pou m edite videyo. Paske lè m ap edite yon videyo, m vle kòmsi pou lè moun ap gade l, kòmsi pou yo gen plizyè emosyon alafwa. Kòmsi pou yo ap ri, pou yo serye, pou yo gen yon ti tris, pou yo bagay. Konprann sa m di w la? M renmen kòmsi mete mix emotions. Bagay pou bay viewers mwen yo mix emotions. Kòmsi, si w wè se 4 jou l ap pran w pou edite yon videyo, pou l byen edite, pran 4 jou. Si se 5 aplikasyon pou download, kòmsi pou videyo a byen edite, download 5 aplikasyon. Si se, kòmsi, I don't know, se prete pou al prete yon laptop, pou prete yon bagay pou edite videyo a, pou videyo a ka byen edite, fè l. Paske, jan m di nou pou w ka gen bon content la, ou ka gen bon content, kòmsi ou ka gen bon bagay nan videyo, right? Epi, jan ou edite videyo a vin fè moun pa renmen l. Ou gen dwa edite l yon jan, li fè figi w twò blanch, li fè, kòmsi, li fè bagay la parèt twò blanch, li fè vwa w pa soti byen, li fè, kòmsi, videyo w mete nan mitan yo pa gen plas yo. Kòmsi, ou konprann sa m di w la? Fò w pran san w, pran tan w pou edite. E si l pran w pou gade nenpòt 5, 10 fwa pou w regade videyo a, regade l. Ba yon zanmi w gade l, ba yon fanmi w gade l, ba yon moun w gade l pou yo di w, ok, m panse, paske ou gen dwa, ok, ou gen dwa gen yon point de vue, ou ranje videyo a, ou di, oh, ok, sa bon, sa se opinyon pa w. Fò w eseye jwenn opinyon yon lòt moun. Kòmsi pa jis panse, ok, m renmen l, m ap jis poste l. Non, bagay yo pa mache pou sa. So, lè w fin edit videyo a, ou gade l, ou gade l plizyè fwa, ou gade l si l pa manke. Paske, wè lè w fin edite yon bagay, chak lè w gade l, ou wè l manke yon bagay. Chak lè w gade l, ou wè l manke yon bagay. E si pou gade l nenpòt 20 fwa, fò w gade l nenpòt 20 fwa pou ka ranje ti sa l manke a pou l fè l. Li pa pafè, but li pre pafè. Apre ou fin fè sa pou kont ou, ou voye l ba yon zanmi w, oubyen yon moun bò kote w la, ou ba li l, ou ba l gade l, ok, èske ou mande l si videyo a bon, kisa li manke nan videyo a, konprann? Epi, nenpòt opinyon l ba ou a, wè, ou ka pa renmen l, ok? Ou ka pa renmen l, men pandan w pa renmen l lan, ou wè ti sa l di w la, kòmsi li mete yon ti bagay anplis nan videyo a, konprann? Li ba w yon ti, li mete yon ti bagay nan videyo a ki pa t la. E pa tout opinyon moun ba ou w ap renmen. Men an menm tan pa just focus sou, oh, ok, m fin edit videyo a, m renmen jan li ye a, m p ap chanje l, e pa, kòmsi e pou ou sèlman w ap fè l. Ou p ap fè l pou ou sèlman, w ap fè l pou lòt moun gade. E se pa sèl opinyon ki konte, jan m te di a, se sa k fè w bezwen lòt moun pou kòmante, pou l di w, ok, mete sa pito, mete sa la pito, ranje sa pito. Konprann? Sa m di w la, sa, you know, sa ap ede w tou anpil. Sizyèmman, pa fè videyo ou yo twò long. Poukisa ou pa fè videyo twò long? Lè m fèk kòmanse ap fè YouTube, m gen, well, pa fèk kòmanse, paske story time m konn fè, m konn gen videos ki like 23. M te oblije koupe videyo a yon segonn paske telefòn mwen t ap fè tenten. Anyways, jan m t ap di nou an, pa poste videyo twò long paske moun yo ap pèdi, y ap pèdi interest, y ap kòmanse gade, y ap wè, m pa anvi gade l ankò. Men, li gen avantaj ladan l. Sa k fè l gen avantaj ladan l? YouTube mande kòmsi anvan pou monetize channel la, anvan pou kòmsi kòmanse resevwa peyman sou channel la, ou dwe rive nan 4000 watch time. 4000 watch time nan, lè videyo long, ou ka fè 4000 watch time nan nan 3 videyo. Konprann, ou ka fè 4000 watch time nan nan 4 videyo, 3 videyo. Men lè videyo kout, ou ka fè l nan 5, 6, 7 ou 10 videyo. Konprann? Li gen avantaj li, men an menm tan li gen dezavantaj li tou, ki se lè moun nan kòmanse gad videyo a, oubyen li poko menm gad videyo a menm, li wè longè videyo a, li di, m pa gad videyo sa, li twò long, m pa gad videyo sa, m pa gade l, twò long, no. Epi yo pa gade videyo a. Konprann sa m di w la? So, pa fè videyo twò long. Ok? Anyways, setyèmman, pwomote videyo. Pa tann moun pwomote pou ou. Ou ka mande yon moun pwomote videyo a pou ou. Men pa fokis, oh, epa w pa poste videyo a, oh, epa w pa share videyo a, oh, epa w pa this, epa w pa that. Ou menm, ou te mèt te poste link lan jodi a. Poste l demen. Poste l aprè demen. Poste l aprè aprè demen. Poste l tout kote. Poste l sou WhatsApp. Poste l sou YouTube. Poste l tout kote ou gen pou poste l, poste l. Voye l bay nenpòt 1000 moun. Nenpòt, voye l bay moun. Mande yo share li. Si yo vle fè l, y ap fè l. Si yo pa vle fè l, ok. Li ok tou, but pwomote videyo. Ou pa bezwen moun pwomote videyo pou ou. I mean, ou bezwen èd moun, but ou menm, pataje videyo chak jou. Pataje link videyo chak jou. Ou te mèt te poste l yon mwa de sela. Kontinye voye tèks bay moun yo. Ou abone deja, ou sesi deja, ou voye link la. Vire tounen pou voye link la. Vire tounen pou ap share link la. Pou ap share link la, pou ap share videyo a, pou pwomote tèt ou. Pa tann yon moun fè l, pa jis ret chita la and tann yon moun pwomote pou ou. Pwomote tèt ou, envesti nan tèt ou, pwomote pou tèt ou. You dig? Like, you know, fè pawòl la mache, fè afè w mache. Ok? Alright. Yon lòt konsèy, eseye fè yon plan. M konnen li pa fasil. Eseye fè yon plan. Nan sans m ap di w fè yon plan, kòmsi ou panse nan tèt ou, ok, men de kisa m vle chanèl mwen an ye. Men, kòmsi ou ka fè divèsite. Ou ka di, ok, m vle story time, m vle challenge, m vle prank, m vle tout bagay sa yo ladan l. Si w ap poste ideyal, kòmsi tan pou, valè fwa pou poste nan yon semèn nan, se 3. Li pa fasil paske li pran tan pou edite. Men ou ka fè yon lis, kòmsi, ok, ou di semèn sa, premye videyo m ap fè semèn sa, ap yon prank. Dezyèm videyo m ap fè semèn sa, ap yon challenge. Twazyèm videyo m ap fè semèn sa, ap yon story time. Ok? Epi ou ekri, epi ou panse a plizyè istwa, plizyè bagay ou anvi di, epi ou just chwazi sa ou menm ki nan gou lò sa ou anvi poste fwa sa. Pou pwochèn fwa lè w ap chache videyo, lè w bezwen fè yon videyo pou pa al nan chache, paske se yon pwoblèm yon pakèt bann YouTuber genyen, paske lè w anvi poste yon videyo sometimes, kèt ou pa gen content, ou pa wè de kisa ou ta fè videyo a. E sa k fè moun toujou di, lè ou wè yo poste yon videyo, yo di ok, ban m yon ide de sa m ta fè apre. Paske li pa fasil pou w rete pou panse avèk yon content. Li pa fasil. Sèl si w te gen l nan tèt ou deja epi w just leve, ok, jodi a m ap fè tèl videyo. Ok? So, eseye fè yon lis, eseye fè yon plan. Si w ta fè yon schedule, kòmsi w ta di, ok, chak lendi m ap poste, chak lendi m ap poste prank, chak mèkredi m ap poste yon challenge, e chak kòmsi vandredi oubyen samdi, m ap poste yon story time. L ap pi bon, l ap ede w, e kòmsi si w vle fè plis à l'avenir, w ap gen plis, kòmsi w ap gen plis content ki deja la, ki deja pare. Ou deside, ok, jodi a bon m fè sa. Ok, l ap pi fasil pou ou nan sans. Nevyèmman, pa koute moun k ap dekouraje w. Nan kòmantè yo, ap toujou gen 2, 3, 4, 5 moun ki pa renmen sa w ap fè a. Yo pa renmen sa w ap fè a, yo pa pè kòmsi gade videyo a, yo pa pè klike, jis pou yo kòmante pou yo di yo pa renmen sa w ap fè a. Pa enkyete w de moun sa yo. Paske ap toujou gen moun ki renmen w, ap toujou gen moun ki pa renmen w, tout moun sou latè pa ka renmen w. Kontante w avèk sa k renmen w yo, e sa k pa renmen w yo, gade si nan kritik y ap bay la, si pa gen kòmsi yon bagay ou te ka ranje vreman. Konprann sa m di w la? Men apa de sa, pa okipe w de moun k ap di, ah, YouTube pa sesi, YouTube pa sela, ou p ap rive nan tèl bagay vre, ou p ap fè this vre, ou p ap fè that vre, oh, w ap kite sa, ou p ap sesi, ou p ap sela. Pa okipe moun. Yo di sa yo vle, dayè moun pale, yo pale, yo pale. Ke w mande yo avi yo, ke w pa mande yo avi yo, still pale like. M pa konnen kiyès ki mande w opinyon, paske mwen menm m pa mande w opinyon, you know what I'm saying? Like, yo toujou prè pou yo bay opinyon san w pa mande yo opinyon. So, pa okipe moun ki pa renmen w yo, moun k ap ba w vye konsèy yo, moun k ap eseye fè w kite sa w ap fè a, pa okipe okenn moun. Fè sa w ap fè a, swiv kè w. Kòm ou gen lanmou pou sa w ap fè a, just kontinye fè l paske w renmen l e paske w konnen ou ka gen yon futur nan sa w ap fè a. Ok, so, Ankò. Epi dènyèman, epi dènyèman, just ret chita, epi w ap wè YouTube ou grandi. L ap grandi. L ap grandi. E grandi ankò. Gade w ap gade w ap wè l an 10K, gade w ap gade w wè l an 20K, gade w ap gade w wè l an 30K, epi sa w tande a la lajan ap vide sou la. You know what I'm saying? Like lajan k ap tonbe sou ou and all that. All that. All that. Pa okipe moun k ap pale bay and all stuff, ok? Rete konsistan. Poste souvan. Promote tèt ou. Pa poste videyo ki twò long. Epi that's it. Epi that's it, wi. That's it, afè klase. Ok! Se te tout pou videyo jodi a. Oh my God. Se te tout pou videyo jodi a. Pa bliye like, comment, e share link lan. Ok, pou chanèl la ka grandi plis toujou, pou m ka pote plis content pou nou, pou m ka pote plis videyo pou nou. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Mwen menm m pa konn chante, pa pale m mal, you know. Anyway, sisters and brothers, m ale, m ap pote yon lòt videyo pou nou trè byento. Ok? Well, bye! I love you guys. Mwah.